Bonjou, bonswa tout moun, mwen espere nou trè byen, mwen espere nou anfòm. Mwen kontan pou m retwouve nou jodi a ankò pou yon lòt videyo. Nan videyo jodi a, m pote pou nou 10 sentom pou nou pa pran an blag nan moman ke nou ansent. Gen anpil nan nou ki konn pran sa an blag, ki konn pran sa an jwèt, ebyen jodi a m pote videyo a pou nou, m panse k ap trè itil. Deja, si w renmen ide a, pa ezite like videyo a e abòne a chanèl la ou menm ki poko fè sa, pou pa rate pwochèn videyo nou yo. N ap pran yon kout poz, n ap tounen pou plis detay. Nou retounen aprè poz la, e jan nou te gentan anonse l deja nan entwodiksyon videyo a, nan videyo jodi a nou pote pou ou 10 sin oubyen 10 sentom oubyen tou 10 fason depi ou wè w konsa nan moman ou ansent ou ta sipoze kouri wè medsen. Pafwa anpil nan nou, nou konn okipe moun k ap di nou lè yo te ansent e konsa yo te ye tou, epi lè yo te ansent pye yo te anfle, yo te gen sesi, yo te gen sela, epi ou menm vin fè w neglije pou al wè medsen e sa konn vin koz gwo pwoblèm pou ou nan moman akouchman w. E pafwa ou konn fin fè timoun nan tèlman eta sante l pa nòmal, tèlman eta l pa trè byen, menm lekòl li pa ka ale pou l aprann anyen paske nou pa t pran sa yo an chaj. Ebyen premye pwoblèm depi ou wè w genyen l, ou sipoze al wè yon medsen, se doulè nan vant. Toutan vant lan ap grandi, se nòmal li ka fè ti pike w, li ka ba w ti pikotman tou piti. Men depi w santi gwo doulè nan vant lan, depi w santi doulè yo nan pla men w oubyen nan dèyè pye w, atansyon ou sipoze al wè medsen. Paske pafwa ou ka soufri kolestat gravidik. Sa vle di lè tout asid bilè yo gonfle nan fwa w. Ou wè bagay sa, si l pa trete li ka andomaje timoun ki nan vant ou an e ka vin ba l gwo pwoblèm pou pi devan. Depi w santi doulè nan vant ou, li pa nòmal ditou lè w ansent pou gen doulè nan vant ou. Ou ka santi ti pikotman nan vant ou men ou pa dwe gen doulè. Depi w santi gwo doulè nan vant ou, ou sipoze al wè medsen paske sa ka gen gwo enpak sou timoun. Dezyèm bagay la se ou santi ou swaf tanzantan. Depi w wè ou kòmanse atake 6 mwa, tanzantan ou santi w swaf, ale wè yon medsen pou wè si se pa yon dyabèt jestasyonèl ki atake w. Dyabèt sa li menm li pral pwovoke yon dyabèt tip 2 lakay ou. W ap santi w fatige, w ap santi w gen pipi tanzantan. Gen fanm, lè konsa yo menm se tansyon yo ki wo e ki ba yo swaf tanzantan. Men si tansyon an li pa wo, epi ou tou swaf tanzantan, kapab se yon vètij ou pral genyen, se pou w ale wè yon medsen. Twazyèm bagay pou pa pran blag lè w ansent, se lè w wè vizaj ou ap anfle e men w ap anfle. Fanm ansent toujou plenyen, yo toujou di pye yo anfle, men si vizaj ou ap anfle e men w anfle, dèyè sentom sa ou ka jwenn on pre-eklanmsi. Pafwa se eklanmsi ou pral fè ki ka koz ou wè men w ap anfle epi figi w ap anfle. Yon maladi ki pral fè tansyon w vole moute e ki pral grav pou ou. Fè sa ou fouye dwèt ou nan vizaj ou oubyen men w epi ou wè ti twou an li kite ti twou a nan po a. Epi po a parèt blanch. E pa menm fin li pòs la pou al wè yon medsen. Pa menm bezwen fin tann mwen fin di w sa, depi w santi e konsa w ye, kouri al wè yon medsen, kapab se pre-eklanmsi ou fè e sa kapab vin trè fatal pou ou pou pi devan. Katriyèm bagay ki danjere lè w ansent ou pa sipoze pran sa an chaj, se gwo tèt fè mal san rete. Anpil fi souvan gen ti tèt fè mal pandan 6 premye mwa yo ansent lan. Sa se souvan chanjman òmono yo ki koz sa. Men si tèt fè mal ou genyen an ou wè li trè dwòl, li difisil pou l geri, li fè anpil tan sou ou, pa rete gade konsa, fòk ou al wè yon medsen pou wè si se pa tansyon ki moute oubyen si se pa yon lòt pwoblèm ou genyen. Senkyèm bagay ki danje anpil lè ou an plèn senti ki ka ba w pwoblèm, doulè anba do. Fanm konn gen ti doulè nan do. Men si w santi doulè a sa chita nan do w sou zòn pi wo senti w, oubyen doulè a li ba w pipi, prèske wè yon medsen pou gade pou wè si se pa yon enfeksyon irinè ou genyen. pou w gentan bare l avan l pi grav. Lè w ansent gen anpil chans pou w soufri enfeksyon. Paske misk yo detache e pipi a vin pa ka soti byen. Sa koz bakteri ki dèyè pipi a li menm li vin fè stòk sa yo, sitiyasyon an ka agrave pou timoun nan toutotan li ap grandi anndan w. Sizyèm bagay la se anvi vomi. Ou ka di, ou ka twouve sa dwòl, ou ka di tout fanm ansent toujou gen pwoblèm anvi vomi. Eben depi w wè ou depase 3 a 4 mwa ansent, ou toujou anvi vomi maten, midi e swa, ou toujou sou vomi, ebyen fò w ale wè yon medsen. Paske li k devlope yon maladi nan ou ki rele eperemese gravidik, tandike yon patoloji ki toujou ki touche anpil fanm sitou lè yo ansent. Ebyen bagay sa li menm fòk ou al wè doktè avèl, paske li kapab dezidrate w e fè w pèdi pwa e desann tansyon w. Setyèm bagay la se ou rete w ap gwosi. Mezanmi pa pran sa an blag. An Ayiti tout moun ap kontan wè manman yo oubyen moun yo ap gwosi. Ebyen depi ke wap pote yon bebe ou wè wap ede wap ede gwosi tanzantan, wap ede men gwosè, ebyen se pa yon bon sin ditou, fòk ou ale wè medsen pou wè ki kòman eta sante bebe a ye, pou wè kòman ou menm tou eta sante w ye paske sa pa fin nòmal. Uityèm bagay la se doulè nan bò dwat nan vant ou. Pafwa ou konn gen doulè bò dwat nan vant ou ebyen se pa yon bon sin ditou. Si bò dwat lan ap fè w mal pandan 3 premye mwa yo, rete vijilan paske sa ka sin yon gwosès estra-irinè, gwosès ektopik. W al pot yon bebe andeyò matris la. Sa vle di bebe a pa anndan matris la, bebe a se andeyò matris la li ye. Si w ta wè w ap bay yon ti san, vajen w sekrete anpil, demen maten bonè bonè kouri al wè yon medsen pou w kapab kanpe maladi sa paske son maladi li depi w an gwosès ou pa dwe bay san epi tou ou pa dwe gen doulè nan bò dwat ou. Nevyèm bagay ki danje lè ou gen an plèn senti se mouvman bebe a. Pran san w pou tande pati sa byen. Chak gwosès inik, bebe an pa bouje anpil lè manman ap fè mouvman. Men bebe a bouje anpil lè manman an fin manje paske vin gen plis glikoz nan fli sangwin. Lè sa bebe a li menm fè plis mouvman. Men sitou fwa ou pa santi timoun nan bouje, men apati de 16 a 23 semèn, ou pa santi li ni bouje omwen 10 fwa nan 2 zèdtan. Randevou a rapid al wè medsen pou konprann kòman bebe a ye nan vant ou. E pa pran sa an blag paske li pa jwèt ditou. Dizyèm nan, tanperati kò moute de 1.5 degre Celsius. Sa w pa ta panse, òganism ki regle tanperati kò w lè w ansent li vrèman enpòtan. Si w pa gen sentom grip, rim, epi wè kò w ap cho pa rapò a jan l te konn ye, ebyen ou sipoze al wè yon medsen paske si fyèv la pèsiste epi san an al tante desann nan tanperati sa epi l pran kapilè yo, kò w olye pou l ta sikile nan matris lan, sa ka al koz gwo dega nan bebe a w ap pote a. Ebyen se video sa mwen te pote pou nou, mwen espere nou enjoy ansanm avèm, mwen espere nou abòne a chanèl la, nou pataje pou nou pa rate pwochèn video nou yo. N ap kwaze ankò nan lòt video, babay a la pwochèn.